Nou p ap janm pa remèsye w paske w fè chwa de nou e w toujou pataje videyo nou yo yon fason pou lòt moun ka atenn li. Ebyen n ap di w ou menm ki fèk vin sou chanèl sa, ki fèk ap gad videyo nou, kisa w gen pou fè pou nou? Ou gen pou w abòne avèk chanèl lan epi aktive klòch notifikasyon an fason chak lè yon videyo lage pou toujou genyen l monte nan notifikasyon telefòn ou an. Jan w ka gade l lan la, sa se tout videyo nou gentan mete an liy k ap ede w avanse nan teknoloji a. Jodi a nou vin pale de yon metòd k ap pèmèt ou filme ekran telefòn ou trè rapid. Jan ke nou wè m ap fè l lan la, ok? Ok, so se sa m ap fè la. So m ap filme ekran telefòn mwen. Sa vle di, ou menm ki gen ide fè tutoriel menm jan avè m, ou menm ki petèt bouke avèk fè screenshot, ou menm ki renmen zen tou, so l ap ede w, ok? Nou konnen nou gen premyèman screenshot, teknoloji sa ki te la anvan, men kounye a. Gen plizyè aplikasyon disponib, kòm n ap gade a la, mwen m ap itilize Easy Screen Recorder, paske m wè ke li yon ti jan pi fasil. E nou ka chwazi sa nou vle. Gen sa a tou, Mobizen. Ok, aplikasyon m ap sèvi an li menm, li ban m yon bouton d'accueil, kote ki gen 4 opsyon. Premye opsyon an se pou kòmanse filme ekran w, dezyèm nan se pou reglaj, twazyèm nan se pou screenshot, e nou gen katriyèm nan ki pou live, pou fè live, ok. So, si toutfwa nou ta chwazi menm jan avè m, enben, ou prale nan reglaj lan, yon fason pou w kapab chwazi kòman w ap bezwen, kijan w ap alèz avèk aplikasyon an. E la, w ap toujou ka jwenn notifikasyon an la nan barre de notification an, kote ke w ap ka poz li epi stop li.